Bonjou, kòman w ye? Ou anfòm? Gen bagay nan lavi ou pa t janm atann, men m ba w garanti jodi a m pral eksplike w. Mwen leve nan yon fanmi ki pòv, gen bagay m pa t janm swete reyalize yo yon jou. Okontrè, m te toujou panse ke m te kapab jwenn ti bagay pou m manje. Men piske m te kwoke rèv mwen sou yon pyebwa nan lakou lakay mwen, chak jou m soti, m leve nan maten, m al gade rèv mwen kote l rive. E se youn nan rezon ki fè ke, akoz m te kwoke rèv mwen sou yon pyebwa, mwen tèmine etid klasik mwen, e pa gen moun ki te ka imajine si m t ap tèmine l. Wa wi, m al inivèsite, m aprann, m etidye, m fenk kare travay. Ou imajine w, m kwoke rèv mwen sou pyebwa, m pa t swete jamè m monte avyon yon jou, m vin vwayaje. Pandan m vwayaje, rèv mwen toujou kwoke sou pyebwa a, m ap chèche pou m wè ki kote m ta rive. Ebyen, drôle de coïncidence, aprè tout sa m fin etidye nan peyi m, pase kòm eksperyans, kòm pwofesè, kòm direktè lekòl, direktè de lekòl pwofesyonèl, kòm responsab fondasyon k ap bay moun manje an kantite, m tonbe nan peyi etranje. Ou konnen vye mwen menm m te kapab bay blan travay? Men wi, men piske rèv mwen te kwoke sou pyebwa, m bay blan travay. A, m pa t ka chèf blan, m chèf blan. Ou imajine w, vye mwen menm tou jiska rive, m ka gon diplòm an konstriksyon nan peyi etranje. Aktyèlman la, m ap travay, mwen gen diplòm kontablite m ap prepare ki prèske fini, diplòm dwa imen k ap prepare ki prèske fini. Ou pa ta imajine sa nan dezyèm ane enfimyè. Ou konn pouki sa yo fèt? Paske rèv mwen kwoke sou pyebwa. Ou wè ou menm k ap gade m la, pa janm mete rèv ou anba kabann, ni sou kabann kote w ap dòmi an. Okontrè, mete l sou pyebwa. Chak fwa w soti devan pòt kay la, w ap wè l kwoke sou pyebwa. Si w pa gen pyebwa bò lakay ou pou w ta kwoke rèv ou, ou mèt kwoke l anlè tèt chanbrann nan devan pòt la, paske chak fwa w ap pase devan pòt la, w ap wè rèv ou. E an verite, w ap reyalize l kanmenm. M pa bezwen konn kiyès ou ye, ou te mèt kretyen, ou te mèt payen, jan yo rele l la, men m ap di w yon bagay, wè rèv ou, pa kite l atè. Mete l anlè. E chak fwa l anlè, moun p ap janm jwenn li pou pile l, men ou menm w ap konstwi l plis. Sa se Pastè Francité. Ayayay.